N ap retounen avèk live sa yon ti kras pita, men an atandan, n ap kapab kanmenm enjoy nou avèk live sa, men e trè rapidman nou pral resevwa Kenny Demangle de la formation Kenny Way. Enben, m panse ke mesye sa ki vle di anpil bagay nan show business lan, avè l nou pral pale la nan emisyon Le Duc Live sou Addiction Media, sou Boost Radio. Kenny, Kenny, bonsoir, bienvenue sou Le Duc Live. Kòman nou ye, brother? Bonswa, bonswa. Nou anfòm. N ap salye tout super branche. Tout moun ki branche bèl show sa aswè la. E n ap di yo bèl bèl bonswa. Kòm dabitid, nou la pou n fè ti pale avèk yo. Kenny, kòman sa ye la pou anivèsè w la? Paske m konnen ke jodi an se yon gwo jou pou ou. Jodi a se Thanksgiving, epi jodi a la se birthday ou. Kòman fèt la ye la menm? Bon, e bon, fò m di w jiska prezan, se te yon trè bòn jounen. E an fanmi, e pandan ke mwen menm mwen la nan vil la la, pandan ke n ap fete Thanksgiving, ki se yon tradisyon, yon holiday ke yo fete Ozetazini, kote anpil moun chita an fanmi, yo manje, yo bwè, eksetera. Donk, se konsa jounen anivèsè m nan tonbe jou sa, e se konsa m pase l jiska mentnan, avèk fanmi mwen, ou konprann, avèk frè m, sè m, eksetera. Donk, nou pase yon bon moman ansanm, an fanmi. Jiska prezan, sa va, yeah. Monchè, e m ap pwofite okazyon sa pou m swete w happy birthday, paske kanmenm chak fwa yon moun gen privilèj pou yon nouvo jou tankou jou sa, m panse ke se kanmenm yon bagay pou felisite. Donk, trè rapidman, brother, kòman sa ye pou ou, kòman sa ye pou djaz lan, e fè nou fè yon ti pale avè nou kanmenm. Bon, m pa konn kisa pou m ta di, paske piske m konnen djaz la se yon djaz ki baze Ayiti. Donk, depi kèlke tan, m ka di prèske 3 mwa, nou konn sitiyasyon politik peyi an, kote ke peyi an se yon peyi ki bloke, ki lòk, pa gen aktivite, pa gen vin opòtin, pa gen anyen k ap fonksyone an tèm de entertainment oubyen an tèm daktivite kiltirèl, ou dimwens pou n ta di tchèmay. Donk, se konsa djaz lan ye depi 3 mwa, nou pa fè anyen, pa gen anyen. E nou menm, nou toujou rete soude antre nou, nou pataje ide, lè n gen tan pou n fè ti travay, nou fè ti travay, men pa gen okenn aktivite pou m ta di w vrèman vre. E se konsa l ye pandan 3 dènye mwa ki sot pase la, depi lè nou fin lage albòm nan. Donk, sitiyasyon politik peyi an afekte nou anpil. Nou pran gwo frap, nou pran gwo kou, menm jan avèk anpil lòt moun ki lite oubyen ki gen biznis nan peyi a. So, an gwo, se sa l ye pou Kenny Way. Men kòman ou jere mizisyen yo, piske m konnen gen de mizisyen kanmenm, se sèlman mizik yo fè, yo pa gen lòt travay. Pandan 3 mwa, e m te kab di, se yon kalmi total pa rapò avèk enstabilite politik peyi an. Kòman ou jere mizisyen yo? Kòman ou jere Kenny Way la menm? Bon, e Kenny Way a se yon fanmi. Nou eseye jere sa nan fason ke nou kapab. Epi, nou fè an kèlke sòt, nou pale anpil, nou pale souvan, e lè nou jwenn yon chans, lè gen yon ti kalmi, nou regwoupe nou, nou fè ti repetisyon nou. Nou jere bagay yo an fanmi, paske se yon fanmi ke nou ye. Men, kòmsi, pa gen vrèman, anpil, bon, pou m pa di majorite jèn ti mesye, se sa ke nèg yo fè, yo jèn nan peyi an, men se pa fòt nou, se pa fòt, se yon sitiyasyon ke n ap viv nan peyi nou, kote ke nou gen yon enstabilite politik depi 3 mwa, peyi an lòk, e gen moun ki gen biznis k ap fèmen, moun ap kite peyi an, pa petèt ke nou se yonn nan sektè ki frape anpil, trè fò nan sitiyasyon sa, nan kriz sa ke peyi a ap travèse a, sektè kiltirèl la. E notamman mwen menm Kenny Way, ki se yon djaz, nou baze an Ayiti, donk gen lòt djaz yo ki te gen posibilite ki ka vwayaje, y al degaje yo lòt kote, men nou menm nou potko rive nan sa, nan pwosès la, nan pwosès sa, donk. li afekte nou anpil. Nou jere l kanmenm, an fanmi. Men nou konnen ke ou gon album ki frèchman sòti. Èske e pa yon moman ou konn di tèt ou, ah, kèt, m regrèt ke m te pran desizyon sa a, enstale, e paske nou konnen enstabilite politik la vrèman li afekte nou trè seryezman, nou pa jwe, e ou gon album ki apèn sòti pou ta fè pwomosyon, se avè l pou ta jwe pou w kapab gen yon sètèn revni. Èske kòmsi pa yon moman ou di tèt ou, ah, e fò m ta petèt e tounen sou desizyon sa a, retounen ann Ayiti a? Bon, mwen menm se yon moun lè m pran yon desizyon, e se pa fasil pou kòmsi m ta di w pou m regrèt oubyen pou m retounen sou desizyon an. Piske mwen menm mwen te toujou konsidere tèt mwen, m te toujou di l m nan yon misyon. E misyon an se ann Ayiti li rive avèk mwen. Se konpa dirèk. E mwen se yon, kòm m te ka di sa, m se yon moun k ap travay nan milye a lontan, nan etyèm a la pou n pwomouvwa la kilti ayisyèn, pwomote konpa. Donk m pa regrèt, tou senpleman li frape n fò e gen moun k ap ba n konsèy. E sèl sa m konnen ke nou p ap give up, nou p ap abandone. E m panse ke se pa nou menm sèlman ki frape. Gen moun se lavi yo yo pèdi, gen moun se biznis yo k fèmen. Men tou senpleman, m ta swete ke, m swete ke peyi m te pi stab, m swete ke peyi m te gen plis tèt ansanm, m swete ke peyi m te pi byen estriktire, bagay yo t ap pi byen mache, e ke m swete ke, kòmsi m ta di w sa, sèvi nou kòm de leson, kote ke li montre ke nou oblije travay toujou, fò n travay plis pou n mete peyi sa ke nou rele Ayiti an ki se peyi nou, pou n mete l sou ray, pou l gen plis stabilite, pou moun ka fonksyone ladan l, piske se moun nou ye, gen de moun k ap viv ladan l ki pa ka jwenn manje, gen moun ki pa ka jwenn sante, e donk sa vle di ke nou menm se biznis nou ki afekte, envestisman nou ki kraze, men m pa regrèt anyen brother, m panse ke, m panse gen yon jou l ap jou. Ok, tout sa k fèt, li fèt pou yon rezon. M panse ke li lè pou n, jan m di sa, jan m di l nan mizik Leve Kanpe a, ke fò n pran konsyans pou n wè ke bagay yo p ap mache. Donk, fòk nou tout gon lè pou nou met tèt nou ansanm pou n di nou met peyi a an premye, pou n fè peyi a fonksyone nòmal, brother. Nòmalman, ou konnen ke ou se yon gwo bout chantè pa rapò a eksperyans ou, e pasaj ou nan Favona, pasaj ou nan Zenglen, jodi a e Kenny Way. E nou konnen ke ou konpoze, ou chante, ou son chantè ase konplè. E jodi a, pa rapò avèk pozisyon w, pa rapò avèk sitiyasyon w e djaz ou Kenny Way, e èske ou panse ke akèy ke w ta sipoze genyen pa rapò a sponsò e pa rapò a de moun kanmenm ki se te pwomotè nan biznis lan, èske w santi w byen sitiye? Èske w panse y ap byen jere w jodi a? Zanmi m, e mwen menm, depi lè m antre nan biznis la, m pa janm met nan may mwen pou pèsòn jere m. Ou konprann sa m di w lan? Tou senpleman, m se yon atis e k ap travay pou kilti m, pou pwomouvwa kilti m, pou pwomosyon yon mizik ke nou renmen anpil. E m milite anpil, m travay, m fè devwa mwen. E yon pwomotè ki anpil pwomotè sèvi avè m, konsa tou gen anpil pwomotè ki pa sèvi avè m. Donk sa vle di ke game nan, nou konn game nan byen, nou konnen kijan game nan ye, se yon game kolòn, se yon game ekip. Donk nou menm, an kèlke sòt, nou konnen ke sa ke yo mande pou nou fè a, nou fè l. Se bay bon pwodui, bon mizik, bèl melodi, bèl tèks, e pou djaz nou ap byen jwe live. Bon, mwen menm mwen fè devwa m, Kenny Way fè devwa l, m fè sa m gen pou m fè. M yon pwomotè, m pa, bon, m pa gade sou sa. Yon nèg ki jije ke sa m ap fè a, li merite pou fonksyone avè m, li fonksyone. Piblik lan, sa m ap fè a, li wè l, li retwouve l ladan l, li sipòte m, li sipòte m, sa ki vle, sa ki pa vle tou. Donk, nou pa ka fòse pèsonn. Donk, m pa janm reflechi konsa, èske, kòmsi m ta di w, yo manke sèvi avè m oubyen this and that. Sa se yo menm. Tou senpleman, mwen menm, mwen nan yon misyon. Mwen gen yon wout ke m ap swiv, mwen gen yon bagay ke m ap fè, mwen gen yon peyi, mwen gen yon kilti ke m ap sèvi. M ap kontinye fè l pou jiskaske m pa kapab ankò. A tout moun ki vle sèvi avè m. Kenny, e nou konnen ki valè siksè ke w fè pa rapò avèk entèpretasyon de mizik. Èske jodi an, antanke chantè nan pozisyon ke w ye la a, e ou deside al enstale an Ayiti, Kenny Way, e ou gen Saj kanmenm ki se yon ekselan gitaris ki gen anpil, anpil, anpil talan, li menm tou. E èske kòmsi ou gon yon santiman si jodi an la ou ta deside mete fen nan karyè w, ke ou akonpli misyon ke ou te vle kanmenm ranpli kòm chantè, kòm konpozitè nan biznis lan? Bon, kòm m di w, kòm ke m toujou an vi, misyon m nan, m ka di ke toutotan m an vi, li Misyon w ap kontinye, misyon w ap kontinye, absoliman. L ap kontinye. Men si ke m ta mete yon fen la kounye a la, m ap di ke m akonpli anpil bagay. E m arive e enpoze m nan yon biznis. E m ap kite anpil èv, anpil bagay, anpil mizik avèk anpil mesaj ki trè pozitif. E ke yon moun vle l, ke w pa vle l, ke yon moun te renmen m oubyen renmen e sipòte Kenny, ou pa ka retire, swa, bon, si y ap fè yon liv pou Konpa Dirèk lan, jodi an la, pou 15 oubyen dènye ane yo, ou pa ka pa met Kenny Demang ladann. Ou wè sa m di w lan? M ap gen plas mwen nòmal. Ou wè se konsa m vle di, mwen make karyè mwen, mwen make e Konpa Dirèk lan. Pa gen sòti nan sa. Pa gen fè djòlè ladann, yo pa ka retire sa. Yon moun gen dwa pa renmen Kenny oubyen li renmen yon lòt atis. Men jan m di w la, si y ap ekri yon liv de Konpa Dirèk lan la, pandan 15 dènye ane yo la, w ap wè m nan top yo, w ap wè m nan anlè, nan anlè yo, nan moun ki anlè yo. Ban m poze w kesyon pyèj, ban m poze w kesyon pyèj. E nan, pa egzanp, si yo t ap fè yon top 5, ann di n ap fè yon top 5 de chantè nan biznis lan pa rapò a liv y ap ekri a, kote w t ap pozisyone w? Se te ou menm ki t ap ekri pou tèt ou. Sa se pa mwen menm ki pou di l. Ou konprann? Sa se piblik lan. Men m konnen m ap ladann. Ou konprann? W ap nan top 5 la. E sesi se pa chantè sèlman. Si yo t ap fè yon top de tout bagay de chantè, konpozitè, pwodiktè, ou konprann sa m di w la, depi w rive nan top la, fò w met Kenny Demang. Pa gen sòti nan sa. Nou pa pral chita la fè djòlè, paske nou pa konsa, nou toujou enb. Men la, si w ap pale de konpa, si w ap pale de lòt mizik, ok, men si w ap pale de Konpa Dirèk, ok, de 2000 a nos jours, di mwens de 2003, 2004, lè m kòmanse nan mouvman yo, e avèk New York Hustlers a nos jours, e m se yon atis k ap fè hit, m poko janm fè yon albòm pou m pa gen hit, m toujou ap fè pale de mwen jiska mentnan. Ou wè sa m di w lan? Paske anpil moun panse pafwa fò kòmsi ou nan djaz k ap mennen, ou ap mennen. Men kounye la, bon, ou ta va fè yon lis de pwodiktè oubyen chantè ki vrèman pote Konpa Dirèk lan, mete l alonè, k ap fè lòbèy pandan 10 ou 15 dènye ane yo la. Ou pa ta ka pa pran Kenny. Kòmsi ou pa met Kenny Demang, w ap fè big mistake, monchè, e pa mwen menm. Ou wè sa m di w, pou sa m, pou lòbèy, pou sa m fè. Gen nèg k ap fè bagay kounye a, men mwen, mwen fè anpil bagay, anpil bagay k ap fèt la, m fè yo deja. E m refè, m kontinye ap pwouve, pwouve, pwouve. Ou wè sa m di w la? Bon, si w ap fè yon top 20, si w ap fè yon emisyon, fò w gen 20 mizik chak jou. Pou 365 jou nan ane an, w ap jwenn nenpòt 10 mizik ki te Kenny Demang. Ou pa ka pa gen Kenny Demang. Sa w ap di a fò la, gen nèg ki pral konsidere l pou djòlè, wi. Non, e pa djòlè. Se yon verite ke m ap bay. Si w fè 365 jou, w ap fè playlist nan yon radyo, w ap jwenn plis ke, kòmsi ou mete, w ap fè top 20 chak jou, w ap jwenn 3, 4 mizik Kenny Demang, nòmal. Klè. Pou, pandan 15 dènye ane yo. Ok. De New York Hustlers a nos jours. Èske se pa, pa gen anpil atis ki ka di sa? Gen nèg ki fèk parèt, gen nèg ki kounye a k ap fè siksè, k ap fè ti bri, bagay. Men mwen menm m ap fè l plis ke 15, depi 15 an. Ou konprann sa m di w la? Siksè a siksè a siksè. Èske w konprann sa m di la? Nou konnen w gen anpil kolaborasyon avèk anpil atis. Ou fè l avèk J-Beatz, ou fè l avèk Alan, ou fè l avèk anpil, anpil lòt atis. Jodi a, si w ap sitiye de mizik ke ou reyalize jodi, e si n ap fè yon top 20 de mizik e pou jwe nan radyo, e ou pa ka pa jwenn Kenny kanmenm nan 10 mizik ki fè hit. Si w ap fè yon klasman de 5 mizik pa egzanp, ki vrèman make w kòm mizik hit e pandan tout karyè w, kòman w t ap fè l menm? Bon, e m pa ta di ki make m. Paske m gen anpil mizik nan repètwa m. E gen de mizik jiska prezan ke m panse ka pral rete kòm de klasik. Se sa wi. Ou ka fè, yon nèg gen dwa fè yon hit jodi an la, epi l dire ane a, epi apre sa yo pa tande l ankò. Men mwen menm, men mwen, wi, men mwen menm, si w ale nan repètwa, w al nan New York All Stars ki te sòti depi an 2002 oubyen 2003. Ou ale, n ap fè yo sezi. Ou wè sa m di w la, w al nan Cargo Konpa oubyen w pran One More Chance. W al nan zen, ou fè kou, ou ale kouraj. Jiska mentnan. Ke w te bon, ke w t al nan, an di w al nan 509, ou fè All I Need Is You, pa egzanp. Ou wè sa m di w lan? Zanmi m, w ap jwenn anpil bagay. E gen de mizik ke m gen dwa pa menm, m pa menm sonje la, m pa pral sonje yo, ki nan repètwa lòt atis oubyen lòt gwoup. Ou wè sa m di w lan, w al nan repètwa Alan Cavé nan albòm Se pa pou dat a. Brother, si m ta kòmanse ap site la, se de mizik ki p ap janm mouri. Ou konn sa m di w lan? M gen mizik. Bon, kijan w imajine, bon, m konn djaz ki rele Kenny Way. Ok? Gen de djaz oubyen atis k ap fè, ki sòti de albòm kounye la, ou dimwens ane dènyè. Kounye lè m ap jwe, si m ap jwe avèk nenpòt djaz la, pran nenpòt djaz la, ki gen nenpòt albòm nèf la, oubyen nouvo djaz, ke ansyen djaz. Mete yo jwe avèk Kenny Way, pandan y ap jwe nouvo albòm yo an. Mwen menm, m ale nan repètwa m, m rale yon Don't Let Go, oubyen yon Gen Moun Li Bay, oubyen Mwen Pap Tounen, oubyen m pran yon All I Need Is You nan 509, m ap pale w de mizik ki sòti depi an 2000 konbyen, nou an 2019. Pran nenpòt djaz ki gen yon albòm nèf kounye la, pandan m ap jwe avè yo, m ap rale nenpòt nan mizik sa yo la, w ap wè kif kif. Tankou m ta di w mizik yo te yè yo te sòti. Sa vle di, si w t ap gen pou w fè yon bal, ou t ap gen pou w fè yon bal la, ou di tèt ou, ok, you know what, e ou pral fè yon playlist, ou gen pou w jwe kanmenm nenpòt 20 klasik, de bagay ke moun, ki te make moun kanmenm pandan karyè yo. Nòmal, m ap annik jwe Don't Let Go, e Gen Moun Li Bay, ou wè sa m di w lan, n ap fè yo sezi, de mizik hit ke m ekri. Ou konprann sa m di w, oubyen m di m pral yon kouraj, oubyen m al nan Mwen Pap Tounen. M te gen dwa menm di m ap jwe Ou Fè Fot. Ou konprann, de mizik ke m fè hit avè yo. Mizik sa yo sòti, an nou di depi 2000, gen ladan yo ki sòti an 2007, gen ladan yo ki sòti an, nan 509, gen ladan yo ki sòti an 2005, 2004. Kounye a, nenpòt djaz ki gen hit jounen jodi a la, m ap jwe mizik sa yo anfas hit ki fèk sòti yo, w ap wè pa gen diferans. Alo, alo Kenny? Kenny ou la? Ay, n ap eseye wè si nou kapab jere live la la avèk Kenny. M ap raple w w ap gade Le Duc Live sou Adduction Media, yon show ki pase du lundi au vendredi avèk Le Duc. Jodi an, pa rapò avèk eksperyans ou di mwens desizyon ke ou pran kanmenm pou w al etabli djaz ou an Ayiti. Jodi a, ki pi gwo desepsyon w pa rapò avèk Kenny Way la an Ayiti an? Bon, pi gwo desepsyon m lan, se li m fèk pran la. Kote ke, apre m fin fè yon albòm, premye albòm djaz lan. Dayè, se sa yo mande pou yon djaz k ap byen fonksyone. E kòm yon jèn gwoup, yonn nan jèn gwoup ki parèt nan sèn nan, ki te gen mwens ke 2 zan. Se la nou fèk, 16 novanm nan, nou selebre 2 zan anivèsè nou. Pami tout jèn gwoup ki te nan peyi an, ki potko janm te ka fè yon albòm, nou menm nou te travay, epi an premye lye, nou te sòti a premye albòm nou. Epi touswit apre premye albòm nan, e nou lage pandan ke albòm nou kòmanse ap avanse. Peyi nou, peyi lòk, e peyi nou bloke, tout bagay bloke, tout bagay kraze, sa se pi gwo desepsyon ke m resevwa. E sof jiska prezan. E ki bloke pandan 3 mwa, m pa ka fonksyone, pa gen anyen k ka fèt. Ou konprann? Men antanke atis. Malerezman, nou potko ka vwayaje pou n al jwe nan lòt peyi. Men èske kòmsi e pwosès yo la jodi an e pa rapò avèk Kenny Way lan, e kòman sa ye menm pou pwosès yo pou kapab pèmèt kanmenm ke djaz lan vwayaje, pou ka take off, pou kapab gen plis demand sou mache entènasyonal la? Bon, demann yo la, demann yo te toujou la, pwosès yo t ap fèt, te an kou. Men avèk yon peyi ki fèmen, peyi lòk, anyen p ap fonksyone. Gen biwo ki ouvè, e gen de bagay ke w bezwen, gen de papye ke w bezwen, se nan peyi an, gen de bagay pou w regle, se nan peyi an. Men anyen pa t ap fonksyone, tout moun konn sa, pandan tout mwa out, an nou di out, septanm, oktòb, bon, jiska jounen jodi a, nan novanm, pèsonn moun pa konn kote yo kanpe. Donk, sa vle di ke pwosesis yo an kou, n ap travay, but tout li rann bagay yo slow, ou konprann, paske peyi an pa fonksyone. Ou konprann? Peyi a pa fonksyonèl. Kenny, èske pa rapò avèk sitiyasyon sa ou gen yon mesaj byen patikilye? Men nou rete pozitif. Jan m di w la, nou menm ke nou pran gwo frap nan sa. E jan ke mwen menm, jan ke m konsevwa lavi a, m konprann li, se ke m toujou di tout sa k fèt, li fèt pou yon rezon. Gon Bondye nan syèl la k ap gade, nou menm nou fè devwa nou. Donk se pa yon moun ki fè sa, se petèt se peyi nou, sitiyasyon ki fè nou nan pozisyon sa. Donk nou pran l yon lòt jan, nou eseye aprann de li pou nou n ap kontinye travay. Nou pa pral give up, nou pa pral dekouraje pou sa. Èske w konprann mwen? N ap kontinye travay sou pwosesis yo, n ap kontinye travay nan estidyo, fè repetisyon. Epi lè yon jou l ap jou, lè peyi an kalm, lè tout bagay retounen nan nòmal yo, epi pou nou fonksyone nòmalman, paske nou pa gen okenn kote nou pral kouri pou n ale. Byen ke nou gen chwa a wi, men nou pap fè l. Se nou nan yon misyon. Se pa paske gen yon pwoblèm epi nou kouri abandone n ap. Si pozitif, a chak lè gen yon pwoblèm epi ou gentan kouri ale kite l. Se sa fè peyi a ap pèdi tout bon pitit li. E li pap janm jwenn pitit li ki soti lòt kote vin kontribye. M panse ke se yonn nan rezon ki fè bagay sa yo egziste tou. Se pou fè nou pè, pou nou ap kouri kite peyi a. Sans vouloir précipiter les choses. Misyon an poko fin akonpli, m pa gen okenn kote pou m kouri. Nan moman la ki. Pardon? Wi, sans vouloir précipiter les choses, nan moman la ki lè, pa egzanp, si n ap mete tout maj yo pa rapò avèk peyi ki fèmen, pwosè yo ki an kou, ke yon moun kapab di, ok, kòm pwomotè, li ka jwenn Kenny sou, pa egzanp, sou Miami, sou Paris, ou di mwens sou nenpòt lòt peyi d'outre-mer ki gen kominote ayisyèn pou kapab jwe. Bon, n ap pale avèk plizyè moun nan moman la. M panse ke disi petèt fen janvye oubyen fevriye 2020, si Dye ve, m panse bagay yo ka rive nan fen yo, nan final yo, kote ke Ozetazini ka jwenn djaz lan, Paris, paske m pale avèk plizyè moun, n ap pale avèk plizyè pwomotè dan lè fransèz, a Paris egalman, e Lèzetazini, aktyèlman la, se la m ye la, n ap regle anpil bagay. Konprann sa m di la? Donk, m panse ke, jan m di la, nou rete pozitif, m panse 2020 an, n ap fè l kanmenm, e nou gen pasyans, n ap travay, jan m di la, nou pa pral give up, nou p ap kouri pou anyen, n ap kontinye travay la, paske travay la, dayè, ban m di w, piblik la ap tann Kenny Ray, fanatik yo deja ap djaz lan. Ayiti, paske peyi a gen pwoblèm, pa gen aktivite, yo poko ka danse l aletranje paske se sa poko ka vwayaje. Tou lè de bagay sa yo, nou konnen gen yon jou y ap rive fèt kanmenm. Sa vle di, gon jou peyi an ap rive stab, kote ke ap gen aktivite, piblik la ap vin danse albòm nan, epi gon jou, finalman, tout papye, tout pwosesis ap fini regle, epi djaz ap vwayaje, fèt kanmenm. Kanmenm, kanmenm. N ap pran ti pasyans, e nou p ap dekouraje, nou p ap lage, n ap toujou, n ap kontinye mande fanatik yo pou yo ba nou sipò, kenbe nou. Se vre, se yon moman difisil ke n ap travèse. Li difisil vrèman vre. M te ka kouri, men m p ap kouri. M ap kanpe. Le 4 janvier, le 4 janvier 2020, nan Enfraza, e pou katriyèm edisyon festival, Haiti Festival Music, e kote ke Zagalo pran inisyativ sa depi 4 an, e nou konnen ke ane pase ou te la, ou te bay yon bèl prestasyon, gen anpil moun ki te fè anpil pale anpil pa rapò avèk antre ke ou te fè nan festival sa, e ou nan line-up lan pou ane sa ankò, pou festival Haiti an? Wi, nòmal, nòmal, se yon chanpyon ke n ye, se chanpyon n ye. Nou pa ta ka pa la, ou konprann, se nou k la an premye, e nou k chanpyon. Bon, se nou menm, se nan men nou pou yo vin pran twofe a, nou gen twofe a. Alezi la. W ap bay twofe ane a? W ap bay twofe ane a? Ou ta pri, m ap bay li. Fò nèg pran, fò leve bonè. Fò bat mwen. Alezi la, fò bat mwen pou sa. Bon, pou sa m gentan pare pou festival sa. Fò nèg leve bonè, sa vle di, son tout nèg ki pare pou vin pran twofe a nan men m. Make sure ou gen cho nan men w, paske mwen gen bagay nan men m. Ane sa, ane sa w ap inove ankò. Ane sa n ap gade, nou pral fè yon bagay nan festival sa ke du jamais vu. Ke Ayisyen poko janm wè nan festival. Se sa, se sa ki Kenny Ray a. Wè sa n te pote lane dènyè, sa potko anyen. Se te twòkèt lan, chay la dèyè. Dan 2020, si Dye ve, nan festival Enfraza a, e se yon lòt bagay ki pral fèt. Nou pral fè yon bagay, nou pral fè yon show ke okenn djaz poko fè sa. Sa nou pral fè a. Ok, nou mèt tann. A vle di fò nèg yo leve, leve bonè bonè. Twofe sa nou pran l, nou pa. ap bay li menm. Nou poko ap bay li. Mèsi anpil. Nou poko ap bay chanpyon. Mèsi anpil Kenny. Jodi a se fèt ou, m pap kenbe w tèlman twòp, e al enjoy ou, epi n ap ret tann ou le 4 janvye, man. Mèsi brother pam, mèsi Addiction Media e mèsi a tout super branche aswè a. Se te yon plezi brother. Happy Thanksgiving. Bòn fèt brother, Happy Thanksgiving ou menm tou. Thank you bro. Voilà, ça c'était donc Kenny Desmangles sur le Duc Live. Junie, on salue notre ami Pifort, monsieur qui vient tout juste de rejoindre le live de Facebook, le Duc Live. Là, c'était donc interview exclusive avec Kenny Desmangles depuis Haïti pour nous parler un tout petit peu de son anniversaire et parler de kòman sitiyasyon peyi an ye, piske nou konnen bagay yo difisil anpil, kòman misye pozisyone l e pa rapò avèk sitiyasyon peyi an, kòman Kenny Way lan ye, kilè Kenny Way lan ka vwayaje, ebyen misye ba nou tout detay. E entèvyou sa a de manière exclusive, w ap kapab petèt al tande li sou Addiction Media, sou chanèl YouTube Addiction Media a. Donk, m pa t ap santi m byen pou m ta deplase la a kounye an san mwen pa ta klotire show sa a avèk yon bèl mizik, yon mizik ke ou pral kapab kanmenm enjoy. Et cette fois-ci, c'est donc Arly Larivière qui va donc refermer le show, puisque nou konnen ke yè se te nan Bella, nan Bella, kote ke Nu Look te avèk Arly fè gran comeback li. Donk, sou track sa a, n ap di w mèsi paske w te la avè nou. Randevou a se pou demen. Mwen renmen nou anpil. Non pa m se Le Duc. Show a se Le Duc Live. Li pase sou Addiction Media. Mèsi a Brave. Mèsi a Mama. Mèsi a fanmi Addiction Media. Mèsi a Josie. Mèsi a Yoli. Mèsi a chak grenn moun ki te anba live lan. Mèsi a chak grenn moun k ap sipòte show sa. Nou konnen ke m renmen nou anpil. Epi, kontinye sipòte. Rele nou nan 786 707 70 09. E si byen evidaman ou vle sipòte show sa, ou vle kanmenm pote kontribisyon pa w avèk Le Duc Live ki pase du lundi au vendredi sou Addiction Media. Ale, bonswa tout moun, tchenbe rèd, pa moli. N a rewè demen a 9 è. Epi pa bliye aswè a nan Hollywood Live, Djakout ap la. So, m ale. Konn sa l ye deja, se Woody Woodboy. Addiction Media, se li pou gade. Kit sou Facebook, kit sou Instagram, kèlkeswa kote a, e yo k medya a. E yo l ye, se pa ou. On ti pwomosyon, n ap fè lapasyon, se sou Facebook live la pou monte, pa poze m kesyon.